tout moun, kòman nou ye? Se Elda, m ap di nou byenvini sou chanèl mwen an ki se Elda Delva. So yes, anvan m kòmanse se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen salye nou, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou. So yes guys, jodi a la mwen vin avèk videyo ke nou t ap mande pou li a. So ann ale, anvan m kòmanse, pa bliye pataje videyo m yo, abòne avèk chanèl la, envite fanmi, envite zanmi pou te ka fè sa pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Yes guys, fèt mwen prèske rive guys, pataje videyo m yo, fè m rive avèk 3000 abòne. So ok, sa mwen vin reponn avèk kesyon nou yo. Mwen pral ban nou repons, ok, kesyon avèk repons yo. So ann ale, so pa bliye gade tout videyo a. Premye kesyon an se Leila, mèsi ma chérie paske ou te poze m kesyon, ok. So mwen ap reponn avè w Leila Montisol. So m ap di w mèsi, mèsi ma chérie paske ou te poze m kesyon. So ann ale. Leila di mwen konsa, kisa w ap etidye? Kisa m ap etidye? Pou le moman mwen pa ale lekòl guys, mwen fè yon ti kanpe sou lekòl lan. So mwen ap aprann enfimyè, so yeah, mwen fè yon ti kanpe sou sa. So yep, yep, yep. So sa se premye kesyon an. So Leila, mèsi ma chérie paske w te poze m kesyon an. So yeah. Dezyèm kesyon an se Dadou Love ki poze m kesyon an. Si w poko gen Dadou Love, al abòne avèk li paske l se yon youtubeuse. So ale abòne avèk Dadou Love, ok. So yes, li di konsa, konbyen tan ou gen nan lanmou long distance e kisa w fè pou jere relasyon ou? So yes, yes, yes guys, mwen nan yon relasyon long distance, li pa fasil. So mwen toujou di moun sa ke relasyon long distance pa fasil. Se yon bagay ki vrèman difisil ke li ye, but se youn konn lòt. Depi ou renmen moun lan, youn konprann lòt, youn konn lòt. So youn fè lòt konfyans. So yes, nou gen 4 an ansanm. So yes, yes, yes. So yeah, so se konsa ke nou, so yeah, so m pa konn si m reponn kesyon lan byen. So yes, so nou gen 4 an ansanm. So relasyon long distance se pa yon bagay ki fasil. Se youn konprann lòt. Samy B di konsa, ki kote w soti Ayiti? Ki kote mwen soti Ayiti? Mwen fèt Pòtoprens, guys. Mwen fèt Pòtoprens. Mwen fèt Lopital Jeneral. Mwen fèt Lopital Jeneral. So yeah, so se Pòtoprens ke mwen soti. Se fanm Pòtoprens. So fanm Pòtoprens pa jwe. Oh yes, guys. Mwen se fanm Pòtoprens, ok? Mwen fèt Pòtoprens. So se la ke mwen fèt, ok? Moun ki poze m kesyon an se Atis Sony. So Atis Sony gen YouTube. So al abòne avèk Atis Sony. Li di m konsa, poukisa ou pa fè dayèt? Mwen nan dayèt, ok? Mwen nan dayèt. So yeah, mwen nan dayèt. Lòt semèn nou ap wè mwen sexy, sexy. So mwen nan dayèt. So mwen ap travay sou sa. Yon lòt moun ki poze m kesyon ankò se Richama Gang, gang, gang. Richama Gang di konsa, ki laj mwen? Mwen gen 23 an. Apre sa, li poze m yon lòt kesyon ankò. Ou gen pitit? No, mwen pa gen pitit. So, li poze m yon twazyèm kesyon ankò. Ou konn abiye byen bèl epi ou konn achte kat. Mwen renmen chanèl ou an. Mèsi ma chérie, Richama Gang, gang, gang. Mèsi, mèsi. Bisous à toi chérie. Mèsi, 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 mèsi pou sipò ou kòkòt. Yeah. Mwen renmen lè moun ap poze m anpil kesyon konsa, ok? So, mwen renmen sa anpil, anpil. So, yeah, mèsi pou sipò nou, guys. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwen p ap janm ka fin di nou mèsi. Yes, guys, kounye a mwen ap reponn lòt kesyon yo nan konpitè an, paske telefòn nan, m pa ka wè lòt kesyon yo, m pa konn sa k fè sa. So, se nan foto yo m t ale, m pa ka wè lòt kesyon yo. So, m ap gade kesyon yo nan konpitè an, epi tou m ap reponn nou, ok? So, yeah, La Belle Slanda Family di m konsa, La Belle Slanda Family gen chanèl, guys. La Belle Slanda Family di m konsa, mwen renmen w anpil pou fason w e ou jis cute. Mèsi ma chérie, mèsi, mèsi. Epi tou l di konsa, kilè w ap vin Sendomeng ankò pou n rankontre paske ou renmen moun bò kote ou anpil, anpil. So, mèsi ma chérie. Yes, yes. Mwen renmen moun bò kote m anpil. Mwen renmen rankontre moun. So, yeah, m pa konn kilè m ap Sendomeng, but m ta renmen sa. M ta renmen rankontre avèk ou. M ta renmen rankontre avèk tout YouTuber, YouTubers ki ap viv Sendomeng yo. So, yeah. So, mwen ap panse sou sa, m pako konnen. So, yeah. Sama Jim di konsa, nan 5 an ankò, kijan ou twouve w ap ye? Nan 5 an ankò. Nan 5 an ankò, kote m ap ye? Nan 5 an ankò, m ta renmen pou m ta gon pitit. Pa priye, pou m ta gon pitit, pou m ta lakay mwen, tout bagay ap fonksyone byen avèk gras a Dye. So yeah, so m ta renmen sa. So nan 5 an ankò, yeah, se sa ke m ta renmen. Pou tout bagay ap mache byen, pou m ap fè lajan. So yeah, nan 5 an ankò, se sa ke m ta, yeah. M pa konn si m reponn kesyon lan byen. So, Stephanie Pierre di konsa, ki laj ou e ki kote w ap viv? Mwen gen 23 zan ma chérie, epi tou mwen ap viv Washington, Seattle. So yes, Stephanie Pierre, ou se moun Akyen tou, so ok, so yeah, so yeah, yeah. Marie Eunice poze m yon kesyon guys, li di konsa, kesyon pa m pou ou, kisa w aprann menm e konbyen tan ou genyen depi w pati, depi w pati a, e kilè mennaj ou a ap vin fè yon sèl avè w? Oh my goodness, mèsi ma chérie paske w poze m kesyon sa Marie Eunice. So yeah, m pa ale lekòl kounya, mwen fè yon poze, so mwen ap aprann enfimyè, so mwen ta renmen vin yon enfimyè, se tou, se rèv mwen sa depi m piti m ta renmen vin yon enfimyè pou m te ka ede moun bagay sa yo, so yeah, mwen ta renmen vin yon enfimyè, but kounya la mwen fè yon ti poze sou lekòl la, mwen ap tounen byento byento, so mwen ap tounen lekòl ankò, ok. Konbyen tan ou gen depi w pati? Mwen gen 7 an depi m pati, guys. Mwen gen 7 an depi m pati. So yes, apre sa yon lòt kesyon ankò, li di konsa, e kilè mennaj ou a ap vin fè yon sèl avè w? Mèsi ma chérie paske w poze m kesyon sa. So ede mwen priye, so mwen ta renmen sa tou. So ede mwen priye, so yon lè pou mennaj mwen ta bò kote mwen, pou fiyanse mwen ta bò kote mwen. So ede mwen priye pou sa te ka rive. Ok? Sasou Lapope poze m yon kesyon, li di konsa, lè w gen yon bagay k ap domine w, kijan w jere sa? Oh my goodness! Mwen se yon moun ki stress anpil anpil guys, m stress anpil anpil. So, lè sa ap domine m, m konn kriye, m konn kriye, m kriye, m kriye, epi tou m pa di moun sa, oubyen mwen konn soti, mwen renmen ale nan pak anpil anpil guys, pou m ale, pou mwen te ka calm down, pou m te ka fè yon ti relax mwen. So yeah, m konn tande mizik, m konn gade film pou m te ka santi mwen plizoumwen. Se konsa ke mwen konn jere sa, ok? So yeah, mwen ale nan pak, mwen soti, mwen fè ti soti pou m amize mwen, pou m te ka pa panse avèk de bagay. Sama Maria ma chérie, mèsi anpil pou sipò w kòkòt. Yes, yes, yes. Mèsi chérie. So, ya di konsa, mwen gen 5 kesyon. Paske se kesyon ki fè moun konprann plis. Yes, yes, yes. Se kesyon ki fè moun konprann plis e pou moun aprann plis de ou. Li di konsa, poukisa mennaj ou yon bò ou yon bò? Mwen avèk mennaj mwen nou pa viv menm kote. So mwen ap viv Amerika, so mennaj mwen ap viv Sendomeng. So bagay yo pa fasil guys. So se sa fè ke nou pa ko ap viv menm kote. So ede mwen priye pou yon lè pou sa te ka fèt pou nou ap viv menm kote. Paske m ta renmen sa rive, m ta renmen sa rive, ok? Yeah. Apre sa li poze m yon lòt kesyon ankò, li di, a ki laj ou ta renmen viv nan kay ak mennaj ou an? A ki laj? Kounya la, kenpòt lè l ye a. So yeah, m konn ale Sendomeng. Yon lè m te ale wè l, m te fè yon mwa avè li, m sonje. M te fè yon mwa, wow. So yeah, m ta renmen viv avè li nan kay kounya, yeah, pa gen pwoblèm. So yeah, apre sa li di konsa, epi a ki laj ou ta renmen fè premye pitit ou? Yeah, a ki laj m ta renmen fè premye pitit mwen? Petèt 26 an, so m pa konnen, yeah, so yeah. Apre sa li di konsa, ou te achte kamera, kòman w te konn fè videyo avan? So yeah, kòman mwen te konn fè videyo avan, so m te konn itilize telefòn mwen, se nan telefòn mwen, telefòn mwen kraze, nou ka wè la li kraze kamera, e sa fè kamera pa konn pa klè konsa, so telefòn mwen kraze, so yeah, so se nan telefòn mwen konn itilize, se iPhone mwen itilize pou m fè, pou m te ka rekòde videyo, so yeah. Elmile Janvier di konsa, Salut, mwen kontan wè w, kesyon m nan se, ki bagay ki plis make ou nan vi a, e pozitif ou negatif? Ah, m pa tèlman vle panse avèk negatif, ok? M pa vle, m pa tèlman rete sou negatif, m plis renmen bagay ki pozitif. Pa gen anyen ki make mwen, ok? Pa gen anyen ki make mwen. So yeah, m pa konn si m reponn kesyon lan byen, so eskize. So yeah, so m pa panse avèk negatif e pozitif, m plis renmen bagay ki pozitif. So yeah, so yeah. Telemaque Elvin, Telemaque poze m yon kesyon, li di konsa, m pa renmen poze kesyon, m ap jis di w ou bèl ti kòkòt. Mèsi ma chérie, ou bèl tou. Mèsi ma chérie, mèsi Telemaque, mèsi, mèsi. Doudoune Black Haitian di konsa, Doudoune Doudoune nan, Doudoune Black Haitian di konsa, nan ki laj ou deside gen yon timoun? 26 an konsa. M pa konnen guys, m pa konnen. So depi sa vini, so yeah, so yeah, depi l vini. A kenpòt lajan guys, a kenpòt lajan, depi li vini, so, sa fèt. So yeah, Amy di konsa, ki laj ou? Mwen gen 23 an guys, so fèt mwen prèske rive, 27 septanm se fèt mwen, so yeah, m ap gen 24 an. Susa J di konsa, very nice boo, kilè w ap retounen pran plas ou legliz? Kilè m ap retounen pran plas mwen legliz? M pa vle fè yon bagay nan fòse, so mwen ap fè sa trè byento, so m pa di kilè, m pa di ki dat, so m pa vle fè yon bagay ki nan fòse, ok, so yeah, so mwen ap retounen trè byento, so ede m priye, ma chérie. Nouvelle Production di konsa, poukisa ou pa fè live ankò? Mwen ap fè live guys, mwen pa santi m byen, m te malad ma chérie. Mwen te malad, paske imajine ke w ap fè live, live lan dire 5 èdtan, 6 èdtan, 7 èdtan, wow, li pa dous guys. So mwen te vin malad apre sa, m te vin gen lafyèv, m pa t te kè kò m byen, so yeah, m te vin malad guys. E sa fè ke m te fè yon ti poz sou live lan. Edou Nana di konsa, ou vrèman bèl, mèsi ma chérie. So yeah, so yeah, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki te reponn mwen, ki te kòmante anba foto sa, ki te poze mwen kesyon. So mwen vrèman apresye sa. Mwen renmen nou anpil anpil. Mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou toujou la, nou toujou la pou nou sipòte mwen. So mwen vrèman apresye sa. So yes guys, so yeah, se la ke videyo a rete. So pa bliye, abòne avèk chanèl la, fè m rive avèk 3000 abòne pou fèt mwen ki prèske rive. Ok, yes, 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 guys. Granmoun ap antre, granmoun ap antre, le granmoun ap antre. Hey, granmoun ap antre, guys. So yeah, so pa bliye abòne avèk chanèl la.